Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav. Lonje men w di, Jezi de Nazarèt. Jezi de Nazarèt. Gon pakèt moun ki leve kont mwen. Gon pakèt moun ki leve kont mwen. San m pa fè yo anyen. San m pa fè yo anyen. Y ap pale mal. Y ap pale mal. Y ap chache touye m. Y ap chache touye m. Si se nan zòn sa. Si se nan zòn sa. Yo ye. Yo ye. Ak fanmi yo. Ak fanmi yo. Efase yo. Oh! Seyè. Si mizè m ap pase la. Si mizè m ap pase la. S on moun ki vivan k mete m ladan l. S on moun ki vivan k mete m ladan l. Fè latè ouvè vale l. Seyè. Si pa ka vwayaje m nan. Si pa ka vwayaje m nan. Si blokaj imèl mwen an. Si blokaj imèl mwen an. Gen yon men ladan l. Gen yon men ladan l. Yon men vizib ou envizib. Yon men vizib oubyen envizib. Ki nan dosye sa a. Ki nan dosye sa a. Ki bloke vwayaj la. Ki bloke vwayaj la. Se pou latè ouvè vale yo. Bon mesye nou mèt rayi m nou pa ka touye m m pa manje nan men nou m pa al lakay nou. Bon map di bon lòt semèn nan la map di nou tout verite nèt. Kote w wè m kòmanse ba nou verite m ba nou verite nèt. On moun vin nan jèn isi a la, m gen pou m ede w. Si tout fwa se ta yon espri nan bitasyon ki bloke w, m pa pral chase l, m ap mande l pasaj pou libere w. Ede chantè pale. Pa okipe pastè tèt machorèt k ap di w l ap chache chase espri nan tèt ou. Gen de espri nan bitasyon se yon pwoteksyon l ye pou ou. Tonbe! Tonbe baka! Pandan w wè Jezi ap kontwole tout bagay, gen de moun la k pa mouri se paske w sot nan bon lakou. Natirèl. E pa dyab. Manti nèg yo ap bay. E pa dyab. E pa dyab. Manti y ap bay. Yo pa ka chase l. Yon nèg ka priye pou ou. Gen de espri nan bitasyon k ap fè w mechanste, ki fè w pa fè timoun, ki fè w pa fè pitit, ki fè w pa ka vwayaje. On pastè tankou Mackenson ap mande on pasaj. On liberasyon. Espri a, li pa vle sèvi w non. Paske l pè. Li pè move zak yo. Men ba l on liberasyon pou l al kote l prale a. Pa gen kesyon l pral chase l. L ap toujou la. Mwen pa ou k al chache l, e li k vini. Se sa w al chache. Si yo voye yo voye l sou ou ka retire l. Si se voye yon bagay ou fèt avè l, ou grandi avè l, ou ne avè l. Gon pakèt moun anndan legliz ou wè k ap ranpli, k ap pale an lang, lwa wi k sou yo. Lwa imite Sentespri. Gon seri de pastè w tande k ap di sokolo kloto koto kwala koloto kloplopla. Gwo lwa wi. On ogou wi, on dantò wi k sou yo. On ogou feray ki nan tèt yo wi. Anyen yo pa gen sou yo non. Sa w di m lan? Anyen. Plede fè moun pale, bay moun kou, peze yo. Pale non! Di kote w sòti. M sòti Chanpyèchay! M se ogou feray! M ale! M ale! Di m ale! M ale! M ale! Manti! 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 MANTI. Sa se gen isi? MANTI. Manti! Isi, manti. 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 Manti, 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 manti. Pa okipe yo, pa okipe yo. Pa okipe yo. Mwen menm m fè jèn isi a la. Tout moun ka vin nan jèn isi a. M fè yon jèn pou m ede w libere. M fè yon jèn pou m mande w pou vin konvèti tou. Vin aksepte Kris kòm sovè. Ou aksepte Kris kòm sovè e mèt, ou konfese w, ou di w pa nan espri demonyak. Kòman ou pral chase yon demon sou moun pandan l pa menm konvèti? W ap retire yon lwa sou yon moun ki pa konvèti. Moun nan pa kretyen, w ap chase demon, w ap chase lwa sou li. Si se yon manm legliz ou batize nan dlo, ou vin moun Kris. Depi w pa batize, ou pou Satan otomatik. Pa gen moun k ap vin di w chase l nan tèt ou. Manti! Afè w sou ou la. Ogou feray ou nan kò w, dantò w sou ou la. Se moun ki nan Kris. Moun ki pou Jezi, ou pou Jezi. Depi w pa pou Jezi, ou pou Satan. Li klè. Natirèl. Pa okipe nèg k ap vin pran pòz yo. Pa gen net nan Bondye. Nan kreyasyon pa gen net. Pastè Odange, ou pou Jezi, ou pou Jezi. Ou pou sa, ou pa pou Jezi, ou pou Satan. L otomatik. Ou ka pa janm sèvi dyab. Ou pa al legliz yon jou. Ou di ou pa pou Satan, manti. Depi ou pa nan Kris, ou pou Satan. Paske Ameriken itilize yon pwovèb konsa lè l pral fè gè avèk Afganistan. Li ekri yon lèt bay Nasyonzini. Li di, kèlkeswa peyi ki pa avè m, se ke w kont mwen. Depi yon moun pa ak Jezi, ou pou Satan. Pa rive moun k ap vin di w, oh, ou vin non jèn moun nan di w fò w tonbe. Epi gen nèg ki gen poud menm pou fè moun tonbe. Kèt! Sa fèk vini. Kijan? Vòlò! Nèg ap kole dan sou moun, rache boutèy, rache klou, vòlè! Nèg ap rale chabon. Nèg ap rale lajan nan bokit dlo, maye tizè, vòlè! Pa okipe yo. Nèg ap rale epeng sou ou, vòlò, chat de pye. Sa se gen isi. Pa okipe vòlò yo. Se gang a bib. Gang a bib. Ou vin la, m priye pou ou, m poze men ou geri. Natirèl. Si w pa ka geri, poze men m benyen w. M gen fèy yo la. M gen fèy yo, m gen lwil. M gen anpil lwil, m gen anpil fèy. M gen anpil priyè tou. M gen gwo pawòl ke m ka di. Ret ak dyab ou. Ret ak lwa sou ou, tande sè m. Konvèti. Si w pa vle ret a lwa, vin konvèti. Depi w vin konvèti, ou pa gen lwa. Men depi w poko aksepte Kris, poko batize nan dlo, ou toujou gen ti lwa w. On nèg pa ka chase sa. Ok, on nèg ka toujou mande sou legliz. Bon, m pral di w lòt bagay. Ou konn legliz, ou batize, ou manm legliz, ou chouchè w ap adore. Piske w fè plis zèv Satan ke zèv Jezi, chak lè w ranpli e lwa. Lè w sou chè, w ap imite moun ki ranpli, men e lwa k sou ou wi. Ou vire w danse, w ap teke la medizans wi. Ap tok li, pi, lwa wi. Lwa ap imite. Lwa yo pa sòt, y ap imite. Men depi w nan Kris, ou sipoze fè zèv Kris pou okenn lòt espri pa itilize w. Gen de nèg k ap chase demon sou non Pòl ak Silas. Gon dènye demon yo rive, demon an di m konn Pòl, m konn Silas, ou menm kiyès ou ye? E nèg yo ap chase demon, nèg yo ap geri malad. Gon dènye demon nèg yo kwaze. Demon an di m konn Pòl, m konn Silas. E ou menm, kiyès ou ye? Epi anpil nan nou ta beni deja, twòp vakabon touche nou. Fò m ekri sa yo. Nou ta beni deja, twòp vye vagabon manyen nou. Twòp moun ki pa serye touche nou. Twòp moun pa konn sa y ap fè. Nou ta beni deja. Gen anpil nan nou ki ta beni deja. Twòp vye moun, twòp vòlè touche nou. Se pa di m di nou pafè non. Menm lèzanj wi ne sont pas parfaits. E pa di m di nou son nou se zanj non, men menm lèzanj ne sont pas parfaits. Paske si zanj yo te pafè, yo te yo pa t ap gen diskisyon nan syèl pou anj de limyè te vin pou adore l jiskaske yo chase l la. Ou wè m pran w la. Menm lèzanj ne sont pas parfaits. Ògèy rive menm nan syèl. Paske anj de limyè vle pran plas kreyatè, li vle pou e li pou adore, epi yo bay lòd chase l. E pa touye non, chase. A di nou ka gen ti defo. Nou ka gen ti defo. Nou ka gen ti ki tou nan manch. Ou konprann mwen? Nou konnen nou lapriyè. Men antanke sèvitè, si n pran mikwo n priye, fòk moun nan santi n priye. Si w ap beni yon moun, fò l santi l beni. Ou konprann mwen? Fò n priye. Nou beni yon moun. Menm manman m la ki granmoun la, si m pa la, li ka beni yon moun. E pou l poze men pou moun nan geri, si m pa ta la. Natirèl. M mete pastè yo nan konfizyon. Semèn sa m ap kraze legliz blofè yo. M ap di verite yo. M ap pastè Odèj, m ap di verite yo nèt ale. Semèn sa dènye semèn pou tout legliz ki gen blofè ladanl pou moun pa al ladanl ankò. Map di tout verite. Ay nou pran fidèl yo nou tòde yo la. Sèl bagay map pale banm kòb. Sa se gen isi. E banm kòb pou m pa ale wi yap envitem wi. Depi m gen kòb m pap fon pa men kòm m pa gen lajan m prale wi. Klè avèl. De bon si n pa vle banm kòb yo envitem m prale yap touyem. Gade ah yo avèti mò yo di Mackenson okay mò yo souke kò yo nan simityè a la pran sèkèy yo mesye yo vin asiste sèvis la wi. Kyèt! Sa fèk vini. Kijan? Lè sèvis fini yo di ah ann ale nou mèt Mackenson ale ann ale epi tout pran sèkèy yo yo tounen nan simityè a. Sa se gen isi. Ah! Ou di Mackenson, depi ou di Mackenson ou fini wi. Pa di anyen ankò non. Depi ou di Mackenson fini. Fini. Premye avantaj ou gen. Depi m la, ou bliye tout pwoblèm ke w te gen. Natirèl. E pandan w bliye l la, li ka tou rezoud. Di amèn! Pandan kè w kontan, w bliye sou ki pwoblèm epi m tou rezoud sa yon fwa. Natirèl. M pale, men m wè sou, men m wè. Yo tèlman pa vle wè m. Pastè yo tèlman pa vle wè m. Men gen youn ki gen madanm li la, li pa ka fè pitit li voye l ka yon bòkò. Bòkò a gwòs li ba li. Yo pale m mal twòp. E bon. E bon. E bon. E bon. E bon pou yo. E bon pou yo. Pastè a voye madanm li ka yon bòkò. Al fè yon remèd bòkò a gwòs madan pas. E bon. A sa sa koute l, li te voye l kote m. Non. Se bagay an kachèt y ap fè pou Satan avili yo. Pou Satan avili nou. M pa konn se paske m twò klè ki fè nèg yo gen pwoblèm avè m. Mwen menm m pa pral nan bay yon manti pou anyen. Mwen di verite a jan l ye a. Ou kontan? Sòf grenn pwoblèm pwotestan gen avè m, se paske m di twòp verite. Apre sa, m pa gen lòt pwoblèm avè m. Moun legliz pa konn ap plede di verite konsa. M twò klè. M twò klè. M pa nan anyen nan. Sa m ap di w la, m di w li, m fini. Ok? Pwotestan nou ka bay manti. Foulay wi. Ou wè jis ki bò foulay la rive? Imajine w yon moun ki fèt avèk yon espri, nan yon priyè, pastè a di l chase l. Manti wi! E pa wè yo wè lavi. Ok! Men pwotestan menm, pastè pwotestan yo, vòlè yo toujou ap fè foulay. Fè pale, misye dantò, misye gou feray, misye lwa koulèv. Lwa koulèv, sa li vin fè la? Bon ok. Ou lwa koulèv, misye ogou feray, sa w vin fè la? M ap fè yon legliz pou ogou feray vin ladan l? Kibò? Yon espri k ap fè moun mechanste ka sele w anndan asanble a. Espri k ap fè w abi, bagay yo voye dèyè w pou detwi lavi w ka fè w mechanste. Konsa tou yon sèvis k ap fèt la, tanbou ap jwe, mizik ap jwe, lwa pran w.